langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Parole du Seigneur. Seigneur éternel, notre Dieu, voici ta parole, ton oracle. Nou pa konn anyen ladan l, Seigneur Dieu. Nou mande w debati nou de la chair et du sang, men anvlope nou du Saint-Esprit. Ke chak moun ki la va jwenn yon pawòl. E nou menm tou, ki va pwodige, n ava jwenn yon bagay ki va bon pou lavi espirityèl nou. E konsa nou va beni. Nou t'en prions au nom de Jésus, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Lapè Bondye avè w. A remake ke jodi an se 28 me 2023, de 9 avril a jodi an 28 me, sa nou donn 50 jou. Sa nou donn 50 jou e sa nou donn 7 semèn. 7 semèn, ebyen, 50 jou sa a, li ba nou egzakteman la Pentecôte. Jodi an se dimanche de la Pentecôte, ebyen, sijè nou maten an se Pentecôte. La Pentecôte du grec ancien Pentecoste emera, ki siyifi senkantyèm jou. Se yon fèt kretyen ki selebre l'effusion du Saint-Esprit, kote ke le Sentespri te desann sou apot yo e l te fè dè mèvèy. E youn nan mèvèy ke l te fè, li te pèmèt yo pale an dotre lang. Si m te pastè Wilson, m t ap prete bouch li. Nou pa ka pale an dotre lang nenpòt kòlman, nenpòt kòman, san l'effusion du Saint-Esprit. Amen. Bondye beni w. Amen. Ban m repran sa m di. Si m te pastè Wilson, m t ap di ke nou pa ka pale nan dotre lang, nou pa ka pral di nou pral pale an dotre lang oubyen nou pral priye an dotre lang, se fab ke sa ye, pale an dotre lang, se l'effusion menm du Saint-Esprit. E chak moun resevwa la fusion, l'effusion du Saint-Esprit d'une manière spéciale. Talè nou pral wè kòman gen senk fason l'effusion du Saint-Esprit li menm li manifeste sou chacun de nous. Bondye beni w. Se pa yon bagay ou ka planifye. Non, ou pa kapab planifye sa. Se l'effusion du Saint-Esprit, le cinquième, le 50e jour, à partir de dimanche Pâques. E yon gwoup de disip de Jezi de Nazarèt, don 12 apot yo, ebyen, yo te nan chanm wot lan, yo t ap priye. E sèt epizòd, li relate dirèkteman nan Actes des Apôtres, espesyalman Actes des Apôtres chapitre 2. Fèt sa a ki klotire egzakteman fèt Pak la, ebyen, apati de jodi an, ou pa ka pale ou nan Pak an ankò. Pak la li fini. Kounye la a, nou nan tan Lavan. Ebyen, selon la litirji de legliz, donk nou nan tan Lavan. Jodi an, tan avan li kòmanse, l ap fini egzakteman jiska 25 desanm. Sa se yon etid li ye. Bondye beni w. Donk sa se litirji de legliz. Dan litirji de legliz li gen 3 tan ladan l. Premyèman, se Lapak, dezyèmman, se Lavan, twazyèmman, se dirèkteman tan e li retounen egzakteman nan tan Pak la ankò. Donk, mentnan, tan Pak la li klotire jodi an, demen si Dye ve, se lendi de Pannkòt, ebyen dimanch se premye dimanch de Lavan. Bondye beni w. Tan an klotire jodi an. Ebyen yo selebre dirèkteman, lokalman, nan katriyèm syèk, yon fèt jwif, an grèk yo di se Chavwè, ki preskri les livres de la Pentecôte. Yo di Pannkòt la li selebre setyèm dimanch aprè dimanch Pak, e yon dat ki mobil ki kalkile dirèkteman apati de dimanch Pak la menm ou kòmanse Kalkile l. Si w gen yon almanak, pran yon almanak, oubyen pran yon kalandriye, pran 9 avril, kontwole chak jou yo aprè 9 avril pou rive jodi an, w ap wè li se 50, 50 jou. Li tonbe toujou antre dimanch 13 me oubyen antre dimanch 10 me e dimanch ki 13 me. Toujou konsa l tonbe nan espas sa yo. E fèt sa a, nan 2 me, li toujou konje nan sèten peyi, li konje. Donk, pa egzanp, Ozetazini, li toujou konje nan le 2 me. Donk, ann Irak, li konje, ann Ikrèn, li konje. Donk, gen dotre peyi ankò, li konje nan le 2 me, ki se lundi de la Pentecôte. Fèt la se yon fèt jwif ke li ye. Se yon kote ke jwif yo te konn reyini a Jerizalèm. E sa fè yo rele l fèt de la mwa, fèt de la mwason. A Jerizalèm, yo reyini pou yo fè gran fèt aprè le sa, aprè le saba. Donk, yo reyini pou yo fè gran fèt. Yo rele fèt sa fèt Pak, an grèk yo di Pecha. Ebyen la, tout moun reyini de tout nasyon, tout nasyon nèt reyini, Grèk, pwozelit, nou ap wè nan lekti an, Grèk, pwozelit, Kretwa, tout nasyon reyini la. E pou yo kapab fè fèt sa a. E yo di se yon fèt sasèdotal. Jidayis yo reyini, Grèk ansyen, tout moun sa yo, Elenik yo, yo reyini la pou yo kapab fè fèt sa a. Men, se setyèm dimanch sa a, pa bliye ke Jezi te di avèk apot yo, non sèlman li te voye yo ale, nan Matye chapitre 28 vèsè 19, 20, li di, Ale faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. E li di ankò, li ap ansenye yo tout sa mwen menm mwen preskri. E li te di yo, men anvan n ale, fò ti rete la. Je vais vous envoyer un consolateur. M pral voye ba nou yon bagay. M pral voye ba nou yon konsolatè. Yon bagay, nou wè m la, m prale, men m ap avèk nou. E l ale di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Èske disip yo te kapab ale? Èske yo te ka deplase? Yo potko ka deplase paske non sèlman yo te gen lòd lan, men yo te gen yon enperatif pou yo rete nan yon bagay. Ebyen, bagay la potko kapab rive. Si bagay la potko ka rive, yo pa ka deplase. Paske deplasman yo a t ap an ven. Paske si w deplase san lòd lan, ebyen deplasman w la ap an ven. Dans le Nouveau Testament, les évangiles synoptiques n'invoquent pas exactement la fête de la Pentecôte. Matthieu, Marc, Luc, ok, yo pa envoke sa. Ok, nan evanjil, 3 evanjil sinoptik yo, yo pa envoke dirèkteman la fête de la Pentecôte. Men, L'acte des Apôtres, dirèkteman, doktè Lik, ki pa t temwen okilè, ki pa t la egzakteman nan la tribilasyon de Jezikri, ebyen, se la li envoke dirèkteman la fête de la Pentecôte. Ebyen, li eksplike dirèkteman nan fèt jwif sa a, moman sa a se te premye disip Jezi an a Jerizalèm, an lokirans de Pyè. Ebyen, yo te reyini, yo te o nonb de 120. Yo te resevwa yon bagay. Yo resevwa yon bagay ki trè chalere. Yo resevwa yon bagay, e sa k fè di, vous recevez une puissance, et le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem. Ki kote yo te reyini? Nan chanm wot la. Kote yo te reyini nan chanm wot la? À Jérusalem. Vous serez mes témoins ki kote? À Jérusalem, anndan lakay ou a. Li di ki kote ankò? En Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Se aux extrémités de la terre la ki fè mwen menm avè w kounye la nou jwenn devan levanjil, nou kapab ap preche levanjil. Yo te au nombre de 120. Ebyen, te gon pwisans ki te vin sou yo, tankou yon briz de van. Lè briz de van sa a vin sou yo, ebyen, frape yo. Ebyen, lè l frape yo, jan lekti an di an, tout moun, yo te imedyatman l frape yo, yo te santi yon lòt transfòmasyon. Yo chak t ap pale an dotre lang. Yo chak t ap pale lang ke lòt la pa pale. Men yo tout te konprann nan lang pa yo. Men frè e sè byeneme, Si Bondye, Sentespri rantre sou mwen, m ap pale an dotre lang, li pèmèt Sentespri rantre sou lòt moun la pou entèprete l. Amen. Si m ap pale an dotre lang, pa gen yon moun ki gen yon lespri pou dentèpretasyon, li an anven. Que l'esprit se taise dans les assemblées. Dans les assemblées. Si m ap pale an dotre lang, Bondye ban m pouvwa, li ban m pwofesi oubyen ban m pouvwa pou m pale an dotre lang, l ap ba yon grenn moun la pouvwa pou entèprete sa m di a. Si pa gon moun la k ka entèprete sa m di an, li anven. Mwen dwe fèmen bouch mwen. Bondye beni w. Ebyen, li ba w pouvwa pou w pale an dotre lang, ebyen li ba w pouvwa tou pou w entèprete. Ebyen, lè Pyè t ap preche a, ebyen, tout lòt moun yo t ap pale an dotre lang, yo te mande kòman fè yo tout konprann nan lang pa yo, nan chak lang pa yo, nan chak peyi yo, kòman fè yo konprann? Paske Lesentespri te rive sou yo. Lesentespri pa yon bagay ki dezòd. Yo di pwotestan pafwa pwotestan dezòd. Men se pa Lesentespri ki dezòd. Lesentespri bezwen fon, gen dwa bezwen fon travay. E lè l ap fè travay la, tout moun ap wè ke Sentespri ap fon travay. E li vini, lè l vini, li vini pou moun espesyal. Li vini pou yon bagay espesyal. Nou raple n ke Bondye fè plizyè gerizon la. Sentespri fè plizyè gerizon la. Li fè plizyè gerizon la. E l fè yo nan tan espesyal. Li fè yo nan tan rekò. Li pa dezòd. E l pa t gate anyen. E gerizon an fèt, li fèt nèt. A la glwa de Dye. Bondye beni w. Le jou de la Pannkot, yo te ansanm kote ke tout moun te la. Te gen pwozelit, te gen Galileyen. Yo t ap fè sa k te rele la glosoli. La glosoli se la doksoloji. La glosoli se pale an dotre lang. Donk, ebyen, pwozelit yo, poliglòt yo, donk moun yo te wè tout te la, yo t ap pale an dotre lang. Sèl travay se te Sentespri. Pa gon lòt moun ki kapab fè sa. Ebyen, evènman sa a, li gen anviwon, li te rive sou 120 disip de Jezi. Yo te. Se te lè 12, men yo te nan chanm wot nan, yo te 120, ki te temwen nasyon sa, ki te temwen bay evènman sa. E se la, Pyè li menm li te preche yon mesaj. 3000 moun te rantre, te repanti e yo te batize. E se la tou, legliz lan li te fonde. Ebyen, si w ta mande w kilè legliz lan te fonde, legliz lan te fonde menm le jou de la Pannkot. Ebyen, yo te pran tout moun sa yo te e yo te gen posesyon Sentespri sou yo. Ebyen, menm moman an, ebyen, disip yo te dispèse, paske yo ta prale partou lemonn pou yo preche labòn nouvèl. Ebyen, e Sentespri sa a te envoke sou yo, te transande yo pwofetikman e dirèkteman pa lapot Pyè. Ebyen, e li te site dirèkteman nan pa pwofèt Jowèl deja ke sa pral rive ki konsène tan tè a. Se dirèkteman le kòsmòs ki anonse dirèkteman la veni du prophète. E li te anonse la veni de Jezikri. E li te anonse la veni du Sentespri. Sa a se yon bagay ki te akòde dirèkteman a disip Jezi yo. E li pa t ap fèt avèk pèsòn moun ke yo menm sèlman. 3000 moun, Jwif, pieu, e yo te batize. Se yon bagay, mes frères et sœurs bien-aimés, li pa pèmi avèk tout moun. Li pa pèmi avèk tout moun pou kapab ranpli du Sentespri. Le Sentespri, se la prezans pèmanant e konstant de Dye, transfòme dans une vie régénérée et sanctifiée. Si vi w pa rejenere, si vi w pa sanktifye, ou pa ka resevwa le Sentespri. Paske le Sentespri, se la prezans pèmanant menm de Dye an vou. E pou l rantre, li pa ka rantre nan yon vi ki dezòd. Li pa ka rantre nan yon vi ki pa rejenere. Li pa ka rantre nan yon vi ki pa sanktifye. Bondye beni w. Ebyen, genyen, se yon pwomès Jezikri li menm li te fè. En Jean chapitre 15, verset 26 dit, Quand je serai venu, le Consolateur que je vous enverrai de la part du Père, de l'Esprit de vérité qui vient du Père, il rendra témoignage de moi. Lè Lespri sa a vini, sa m pral voye pou mwen de la part de Papa m, ebyen l pral rann temwayaj de mwen, de mwen menm. Li pral di kiyès mwen ye. Le Saint-Esprit, c'est Dieu même. C'est une personne de la Trinité. Bondye beni w. Gen moun ki pa rekonèt Sentespri, men yo rekonèt Bondye, yo rekonèt Jezi, Jezikri. Men le Saint-Esprit, c'est une personne de la Trinité. Ebyen, lòske Dye li menm li t ap fòme lòm, li t ap kreye limanite, ebyen li t ap fè lòm, kisa l te di? En Genèse dit, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Li pa t di je fais. Ou poko janm tande Bondye ap pale pou l pale de moi pou l di je. Li di nous faisons. A kiyès li t ap pale lè l di faisons an? Li t ap pale avèk le conseil même de la Trinité. Et si je parle à travers Tabernacle Unité de CEDEP, m pa ka pale de je. M ap pale de nou. Paske se yon gwoup de moun. Mwen la, Pastè Wilson la, Jack Innocent la, Jack Wilton la, n ap pale de nou, n ap pale de nou pou nou. Bondye beni w legliz la. Ebyen, Bondye li menm li t ap pale de konsèy de la Trinite. La promesse ap kontinye an Jean 14 verset 16, Et moi je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous et en vous. Le Saint-Esprit ke Bondye voye ba nou an, l ap demere avèk nou e l ap rete avèk nou. Men pou l rete avèk nou, Faudrait-il bien que notre corps, notre cœur, en collaboration, en parfaite sanctification avec Dieu. Men si kè nou, kò nou pa an sanctification avec Dieu, le Sentespri sa p ap rete avè nou. Li di nan Ephésiens 6, verset 31, si je m'abuse, li di, Pa attriste le Saint-Esprit qui est en vous. Paske kò w se tanp Lespri, Lespri Sen. Pa kite anyen fè w attriste le Saint-Esprit. Mes frères et sœurs bien-aimés, le Saint-Esprit fasil pou l antre sou ou. Lè l ale, li difisil pou l tounen wi. Amen. Bondye beni w. Lè w pèdi gras ou, li difisil pou w jwenn li ankò wi. Lè w pèdi gras ou devan Letènèl, li difisil pou w reprann gras la ankò. Ou pa konn santi lè w santi le Sentespri, si w poko fè eksperyans avèk Sentespri Bondye, mande Bondye sa kòm kretyen. Bondye fè m fè eksperyans avè w. W ap wè kòman sa bèl, kòman sa dous, kòman sa bon nan lavi w. E lè w fini, w ap wè kòman w lejè. Kòman w lejè, le Sentespri Bondye. M pral ba w kèk egzanp toutalè. Pwomès la ap kontinye an Jan 14, vèsè 26, Mais le Consolateur, ki se Lespri Sen, que le Père enverrait en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Le Sentespri a la pou l pou l ansenye w. Li la pou l pale avè w. Li la pou l konsole w. Li la pou l fè tout bagay pou ou. E il suffit ke ou kite le Sentespri demere nan ou menm. En Jean 16, verset 13, quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira. tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Lespri Sen, se lespri de vérité, lespri de consolateur, lespri de vérité, lespri de joie, lespri parfait de Dieu. E l ap di w tout bagay, lese Lespri pase gras, l ap di w tout bagay, tout sa k nan ou menm la, l ap di l. Mes frères et sœurs bien-aimés, gen 5 senbòl, gen 9, gen 5 senbòl de Lespri Sen. Lòske Lespri Sen, ou ka santi prezans Lespri Sen oubyen ou ka santi yon moun gen prezans Lespri Sen sou li. Chak moun, le Sentespri manifeste oubyen rantre sou li d'une façon oubyen ou d'une autre. Premye senbòl la se yon senbòl de van, le souffle ki se le pneuma ki dans la Bible se yon senbòl d'espri, d'Espri Sen. Se de souf ki dwa soufle sou. Nou wè se te anvan ke li te rive sou disip yo. Li te rive sou disip yo a yon briz de van. Gen moun nan se yon briz de van l santi. Gen moun nan se dirèkteman se dlo. Li manifeste an dlo. Gen moun nan se an fe. Gen moun nan se a lul oubyen se krèm. Gen moun nan se an kolonb. Kolonb se senbòl de lespri, se senbòl de Sentespri. Gen moun nan lè Sentespri rive sou li se kriye l ap kriye. Bondye beni w wi. Se kriye l ap kriye. Lè l ap kriye, l ap chante nan yon pwofon adorasyon, nan yon pafè adorasyon, se kriye l ap kriye. Ebyen, se Sentespri Bondye ki sou li. Se pa regrè, e pa yon sistèm de regrè non, men se le Sentespri de Dye. Gen moun nan se anmwe l ap rele, se anmwe l ap rele. Donk sa se yon fòm de manifestasyon du Sentespri. Gen moun nan, le Sentespri rive sou li, se an lang ke l pa li pale. E lè l ap pale an lang lan, donk l ap bay yon lòt moun mwayen pou l entèprete. Chak moun resevwa le Sentespri d'une façon ou d'une autre. Chak moun, jan mwen menm m ap resevwa l la, jan Bondye ban mwen li, pa konsa Bondye ap ban yon lòt moun li. Donk, moun nan gen dwa ap preche la, gade, Sentespri rive sou li pa menm konn sa menm. Gen moun nan l ap pale an lang e tout sa l ap di yo gon lòt moun k ap entèprete. C'est le symbole du Saint-Esprit. Mes frères et sœurs bien-aimés, le Saint-Esprit li bon nan lavi nou chak. E lè l rantre, l ap demere, l ap rete nan lavi mwen menm avè w. Men il faudrait-il que nou ouvè pòt pou Sentespri a rantre. Jezikri te di, li rive, li frape pòt la, men yo pa ouvè ba, yo pa ouvè ba li. Men nou menm, fò nou ouvè pòt kè nou pou Sentespri a li rantre. E lè Sentespri a rantre nan nou menm, l ap demere an nou e l ap demere avèk nou. Nan pafèt inite. Nan pafèt inite, nan pafèt kolaborasyon avèk Sentespri. Sentespri p ap rantre nan yon legliz ki dezòd, nan yon legliz ki divize, nan yon legliz ki gen yingyang ladan, ki pa gen inite, Sentespri p ap rantre la. Bondye beni w. Si n ap pran legliz Filadèlfi, li te konble avèk Sentespri. Men si w ap pran legliz Lawodise, yo t ap fè e pale de mwa, le mwa, yo gen nèg, yo gen kòb, yo gen anpil bagay, ok, yo gen anpil ja, yo gen anpil lò, men Sentespri pa t la. Men legliz Filadèlfi, yo te pòv, se vre, men Bondye te tande kri kè yo. Li te felisite yo, li di, m tande kri nou. Men nan kè m. Ebyen se bat pou nou nan kè Jezi, Jezikri. Paske Sentespri sa, lè l bay li, li bay li nèt. Men ou menm, fò w gen mwayen pou jere l. Bondye beni w. Fò w gen mwayen pou jere Sentespri sa ki nan ou menm, ki nan ou e ki demere nan ou, k ap abite avè w. E lè Sentespri avè w, tout kote w fè, ou nan machin nan w ap kondui, Sentespri avè w. Ou nan travay la, Sentespri avè w, l ap pèmèt ou pa di moun nenpòt bagay. Ou nan tout bagay, li avè w. E m nan travay la, gen yon kliyan ki fè yon behavior avè m pandan m ap kondui. M ap kondui, li fè yon behavior avè m, m pa okipe l, m pa di l anyen. Nou konnen le silence est d'or, silans nan vle di yon pakèt bagay. M pa di l anyen. M te ansanm avèk yon lòt staff. Staff lan sezi, li tranble. Li di m, Pastè, Pastè Ken, m sezi wi, apa w pa fè anyen? M di, non, sa m fè? M pa pral fè anyen. Sa k avèk mwen an, li pi fò pase sa k avè l la. Ebyen, ou konnen sou 15 jou, misye vin kote m pou l ap mande m padon. Paske m pa fè anyen, m pa fè okenn reyaksyon, li pè. E tout travay la, tout bòs ap di misye sa l fè a l pa gen fè l, ap ba l pwoblèm. Li wont, li vin mande m padon, li vin mande m eskiz. Kounye la, li dou kon mouton. M se sèl moun, lè w tande m nan house nan, nan travay la kote yo, tout moun dou. Tout moun pè. Sa k fè sa? Sentespri ki nan mwen, li reflete sou yo, sou yo tout. Bondye beni w. Fòk ou mache tou sove, avèk Sentespri Bondye a avè w. Mes frères et sœurs bien-aimés, le Saint-Esprit survenant sur vous. Pa kite Sentespri sa li ekate w menm yon moman. Pa kite l ale. Lè l ale, l difisil pou l rantre ankò. Ou ka ap chache l, ou pa ka jwenn li ankò. E chak fwa ke Sentespri rive sou ou, donk mande Bondye gras pou w kenbe l, pou l rete la. E lè l rete la, l ap fè dè mèvèy nan lavi w. E lè non sèlman l ap fè mèvèy nan lavi w, l ap fè mèvèy nan lavi lòt moun ki bò kote w. L ap sove lòt moun, l ap geri lòt moun, l ap bay lòt moun pwoteksyon. Bondye beni w legliz la. Ebyen, le Sentespri sa a, le jour de la Pentecôte, qui était la fondation de l'église, Sentespri te vini. Yo di se Spiritus Sanctus an laten, le Saint-Esprit. Ebyen, li te vini sou nou chak, sou chak disip yo. Ebyen, se Sentespri sa a, paske Letènèl te di yo, ale fèt de tout nasyon. Se parapò avèk òd sa a ke yo te genyen, ki se la grande commission. Ebyen, yo te ale jis aux extrémités de la terre. Ebyen, mwen menm avè w, nou te jwenn lapawòl, nou jwenn levanjil. Ebyen, se parapò avèk menm bagay sa a ki pèmèt mwen avè w nou jwenn Sentespri. Pa kite Sentespri atriste nan lavi w. Rete la anba zèl Sentespri e Sentespri e pral fè pwodij, pral fè dè pwodij, pral fè dè mèvèy nan lavi mwen menm avè w. Rete la anba zèl Sentespri. Li di, Ainsi, mes frères bien-aimés, travaillons de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. E l ale pi lwen pou l di, Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem, en Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. E se Sentespri ki sou nou chak, e l ap demere sou nou, e l demere an nou, e l ap avèk nou etènèlman. Que le Seigneur vous bénisse, ke le Sentespri sa a, ke li ret sou nou, ke li rete avèk nou, e jiska la fen du monde. Ke Bondye beni nou. Amen. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Moun ki t ap tande lapawòl, ke Bondye fè gras, ke Bondye kontinye touche nou. E pandan nou prale kanpe pou nou al lakay nou, e n ap chante kè sa, la gloire de Dieu, ou menm ki t ap beni ansanm avèk pastè Kenòl ki t ap preche pawòl la, e ou tande kòman la puissance de Dieu kapab demere sou nou lòske nou jwenn nou nan pozisyon ke pou nou.